Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Se Daryl Trazilino. Welcome to the Express Network. Sa fè kèk tan deja depi m pa pase nan kay la. E m ap kontinye di nou mèsi, nou menm ki toujou pase sou chanèl la, ki gade videyo e ki kite kòmantè, e ou menm tou ki ekri nou sou paj e sou WhatsApp la, sou paj la oubyen ki ekri nan nimewo WhatsApp la. Kòman nou ye? Se Daryl Trazilino. Si se premye fwa w ap gade videyo nou sou YouTube oubyen sou Facebook, n ap mande w pou kontinye pataje videyo yo e pa bliye subscribe. Konsa nou ka rete konekte. E si w se premye fwa w antre, ou vini la, m ap welcome ou to paj mwen ki se Express Network. E se nan paj sa ke nou veyikile anpil mesaj bay small business owners yo. Ou menm k ap viv nan peyi an, m pa kyè si w gen yon travay w ap fè 100 000, 200 000, 300 000 dola, se degaje w ouvè yon ti biznis. E ou p ap regrèt. Mwen menm, e mwen kòmanse nan biznis depi a laj de 14 an, m toujou ap di sa, 14, 15 an, se lè sa mwen kòmanse nan biznis e kounye a mwen gen 19 an karyè depi m ap travay nan domèn webs and marketing. E m toujou ap ankouraje moun pou yo kòmanse pwòp biznis pa yo. Paske ou pa janm konnen eksperyans ke m fè nan biznis, kote m ale, e avèk moun mwen chita, si se pa t biznis, m pa kwè m t ap gen aksè avèk bagay sa yo. Sa k fè m toujou ap ankouraje jèn yo, se al lekòl e kreye pwòp biznis pa nou. M konnen kòmansman an pa fasil. Nou konnen sa, kòmansman an pa fasil. Men, sa ki enpòtan, se pandan w ap travay, chèche gen yon baz epi w ap kreye. Nan ti tan, ou konnen, chak nou, nou tout nou gen 24 èdtan. Nou gen 24 èdtan, nan 24 èdtan pa w lan. So, si w bay blan an 8 èdtan ladan l, ou gen ase lè pou dòmi, ou gen lè pou manje e ou gen lè pou fè biznis. So, m ap ankouraje nou, ane 2024 la, ou menm ki poko wè kote w pral kòmanse, m ap di w sa, kòmanse avèk yon LLC. Chèche jwenn non pou ta, chèche, premyèman, m konnen ou gen ide. Ou gen ide. Si w pa gen ide, chèche jwenn yon coach ki ka ede w, ki gide w, ki ka pale avè w, ki ka montre w de A a Z, e kisa ou ka fè. E apre sa, m ap mande w, register LLC. Ou pa bezwen konnen. Register yon LLC. Register LLC nou, kreye logo nou, epi kòmanse yon paj Facebook oubyen yon paj YouTube, yon Google page, whatever. Kòmanse, kòmanse, kòmanse. 2024 lan se mesaj lan sa, ann kòmanse. Ou menm ki fèk antre nan Biden, ann kòmanse. Si w pako gen yon moun w ap swiv ki ka ede w avanse, ki ka ede w navige sistèm peyi an, n ap mande w jwenn yon moun. Jwenn yon moun ki pou gide w, yon moun ki ede w avanse. E si w poko pale anglè, YouTube se yon hub kote w ka aprann anpil bagay sou YouTube. Aprann pale anglè, make sure nou gen lisans, register biznis nou, paske nou vle kreye yon kominote. Nou vle kreye yon kominote ki fò. E andedan kominote sa, nou bezwen anpil, anpil, anpil antreprenè. Paske nou pa vle fè menm erè jenerasyon ki te pase avan yo te fè. Paske pandan ane 1980, apre 86, nou konnen koudeta an Ayiti, gen anpil jèn ki te kite peyi a menm jan avè nou. Jounen jodi a, m konnen gen 200 000 nan nou ki fenk ateri sou sòl la. Right? Gen 200 000 nan nou ki fenk ateri sou sòl la. Se menm jan apre le départ de Jean-Claude Duvalier, konsa te gen anpil jèn ki te kòmanse ap kite peyi a. Jounen jodi a, jèn sa yo, yo vin granmoun, men gen yon bagay ke yo pa t fè. Paske lè yo te kite Ayiti, yo te toujou panse y ap retounen Ayiti. So, tout sa yo te fè, tout travay yo, yo pa t envesti nan kominote kote yo ye an. Yo voye tout sa yo te travay an Ayiti, achte tè, achte bèt, fè kay an Ayiti, voye timoun lekòl. So, yo te envesti nan Ayiti. Men jounen jodi a, nan sitiyasyon Ayiti rive an, e m gon zanmi m ki fè deba sou sa dènye fwa e nou konnen sa fè gwo bri. Sa fè gwo bri sou entènèt lan. E Guy Wewe li te opine sou sa. Paske. jenerasyon k pase a yo te panse y ap tounen Ayiti, so yo pa fè kominote. Ki se vre. Lè n ap pale de kominote ayisyen, se jis majorite legliz e avèk kèk grenn moun ki gen yon ti corner store, men se pa gran choz, se pa gwo restoran, se pa gwo food chain, se pa gwo brand. So, nou pa vrèman gen yon kominote. Nou menm, jenerasyon sa a, nou menm ki fenk vini la, nou gen chans pou n kreye kominote. Si gen 200 000 Ayisyen ki la, fòk nou gen lòt Ayisyen ki ka bay sèvis avèk moun sa yo pou kòb ka rete nan kominote pa nou. Paske nou toujou ap pale, kominote ayisyen an se yon kominote ki pòv. Men, pou nou pa kontinye repete bagay sa yo, fòk nou ka kòmanse ap fè tranzaksyon len a lòt. Se sa k fè, mwen menm, m ankouraje nou pou nou kreye biznis nan kominote nou, mete pye n atè, pa gade sou travay la, al travay yon kote, kote n ap fè 40 èdtan, nou pa janm wè fanmi nou, travay se libète, men lè w nan biznis, gen kote ou prale, gen eksperyans ou pral fè. E mwen menm, m di Bondye mèsi pou sa, paske se te toujou rèv mwen pou m te yon antreprenè. E m ale nan anpil seminè, m toujou wè anpil gran antreprenè, m toujou ap pale ansanm avè yo, kisa yo te fè, kòman yo fè rive kote yo la, kote yo ye an, e yo toujou ap di m, yo toujou ap fòme tèt yo, yo toujou ap pale, yo toujou pral nan seminè, e yo number one thing, yo toujou di m ke yo gen yon mentor. Si m ta vle di mentor an kreyòl oubyen pou moun ki pa konprann the word mentor, mentor se yon coach, yon moun ki ka gide w, yon moun ki ka kenbe men w. E ou menm ki fenk rive sou sòl la, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè paske nou vle kreye yon kominote. Nou vle kreye yon kominote pou moun, pou erè k te fèt avan yo, pou yo pa kontinye repete. Ok, sa fè nou menm nan domèn kredi an, nou toujou ap pale avèk moun yo de kredi. Pou ki rezon? Gon gwo erè moun yo fè. Premye bagay lan, moun nan pa konnen, li kou al si yon machin. 5 an, yon machin pou 5 an. Li pa ka peye, li peye lè l vle, li pran kredi kat, li peye lè l vle, li peye lè l vle. Li achte nenpòt kòman, li depanse plis ke 30%. L ap fè minimum payment. Tout bagay sa yo vin afekte moun nan in the future, fè l pa ka fè tranzaksyon. Isit se sistèm finans lan k ap dirije. E sistèm finans lan k ap dirije. Yon kredi report se kòmsi yon report kat li ye. Se kòmsi se yon fèy papye, y ap ekri tout sa w fè sou li. E avèk report sa, lè w pral fè yon tranzaksyon, se li yo pral itilize pou yo di, ok, ann gade si w kalifye pou fè tèl bagay, ann gade si w kalifye pou jwenn yon business loan, ann gade si w kalifye pou tèl kay. Se kredi report la yo pral gade. Sa k fè si ou menm ou fenk vini, w ap bezwen yon mentor, w ap bezwen coach, e w ap bezwen yon moun pou swiv, pou kontinye avanse. Nou pa vle gen yon kominote menm jan avèk moun ki te la deja. Mwen yon moun ki te la deja, mye mwen. Lè m ap pale de moun ki te la deja, m ap pale de jenerasyon 1980, moun ki te vini yo, paske yo pa t gen plan pou yo rete nan peyi an. Paske yo konnen Ayiti t ap bon. Nou menm ki deja deyò, most likely, si gen yon gwoup moun ki pa pran responsabilite yo nan peyi an, nou ap deyò pou anpil tan. So, pandan nou deyò pou tan n ap deyò a, nou pa konnen, ann prepare demen. Ann bati yon kominote.